Ou imajine w lè w gen yon ti mennaj ki nan menm klas avè w, se yon bagay tèt chaje wi. Istwa w gen pou viv nan klas sa a pi mal ke moun k ap viv nan lakou Plètil. A yon moman lè w tande gen yon zen k ap bouyi sou do, diskisyon gentan pete ak ti mennaj la anndan klas la. Zanmi l yo k al ba l manti, di ke w gen yon lòt ti fanm nan klas sou kote a. Epitou, anndan sal de klas se yon havre de paix l ye, se kote w chita avèk tout zanmi w lè pa gen pwofesè pou w ap ranse. Men si w gen yon ti fanm nan klas la baz, li pral vle ou pase tout tan sa a chita bò kote l. Pandan ke li menm li nan gwoup zanmi pa l yo. Ou imajine w ki istwa ki fè jounen w, istwa soulye, kòsaj, feyton. E si sa ta rive w se yon nèg ki yon ti kras serye e ki gen yon ti kras karaktè, bagay la pi mal toujou. Lè pwofesè a fè w kanpe l poze w yon kesyon epi w voye vant ou. Baz, wonte a miltipliye pa 10. E fawouch ou pral pran aprè a pi anraje toujou. W ap baz ou, w ap fè w wont devan fanm nan kanmenm. Sa k pi anraje nèt la, e lè nan egzamen w tonbe nan menm sal ansanm avè l. Epi kounye a pou l ap mande w poul. A baz, m pa kache di nou, menm yon grenn nimewo m pa ba li. Manzè a ban m twòp pwoblèm nan klas la. Jan bagay la ye la a, vo mye ke m al devan m kite l dèyè. Paran.